Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de a kilè ou pral gade videyo sa. Jodi a nou te pran inisyativ de pou nou te fè yon ti pale avèk ou menm piblik lan, de pwojè ke nou gen depi yon long dat ke ou konnen deja. Nou te gen pwojè dyaspora Boston. Pwojè sa te fè yon ti kanpe. E pa fòm di ke se pa demoli nou demoli, se pa kanpe kraze ke nou kraze, nou toujou la, n ap travay. Nou gen plizyè lòt pwojè ke n ap travay sou yo nan moman la, nou gen 2 feyton ke n ap pote pou la, nou gen pwojè dyaspora Boston an ki pral retounen back, e m gen plizyè nouvo, anpil nouvo moun ki antre nan team nan, ke m ap prezante yo. Ke m gen yon konfrè ki fèk, ki ansanm avè m la, ki nan nouvo pwojè nou an. M ap tou pwofite prezante l. M panse l ap di kiyès li ye pandan nan prezantasyon. Ya, mwen menm se Manno, tout moun di bonswa ankò, kòm konfrè nou di bonswa. Mwen menm se Manno, sa vle di, m ap di mèsi an premyèman avèk Kenny ki prezante m, ki te envite m nan pwojè li a. Kote li te vle pou m te patisipe ansanm avè l, m di mèsi kanmenm. M ap di mèsi a tout fan yo ki pral gade m nan tou. Antouka, tout moun ki dèyè kamera a tou ki ap ede nou pou n fè travay la tou. Mèsi a tout moun nèt. M panse jan Kenny sot di a, Kenny, pwojè a pa kanpe. Pwojè a pa kanpe, sof ke li te pran yon ti break. Men m panse n ap tounen ladan ti pwochen semèn k ap vini yo la, n ap tounen sou li. M panse nou pral travay anpil bèl videyo, anpil bèl videyo pral fèt. Kote anpil fanatik pral kontan. Sa vle di nou ap fè bèl bagay pou fanatik yo ka kontan tou. Tout fanatik yo toujou ankouraje nou, toujou la avè nou, toujou ede nou nan tout sans. Toujou pataje videyo, toujou jèm, kòmantè avè nou. Sa kòmantè yo bon pou nou tou. Ni sa ki bon, ni sa ki mal, toujou di, toujou mèt kritike nou, di sa k pa bon, n ap korije l. M panse la konsa n ap rive, n ap kote n vle rive a, m ap di mèsi a tout moun nèt ki chwazi koute m. Mèsi ankò tout, mèsi Kenny pou apwòch la, mèsi. Ya, fanatik, jan nou tande konfrè a di l la, se pa konfrè, se pa yon konfrè ki kòmsi ki poko konnen bagay yo. Pase misye jwe nan plizyè feyton deja, m panse nan deskripsyon an n ap toujou wè feyton ke l jwe yo pou nou al swiv li tou. Ou konprann? Nan deskripsyon videyo sa n ap wè nan ki feyton misye jwe deja. Ou menm fanatik ki ap gade videyo sa, n ap di w mèsi, ou menm ki deja abòne, ou menm ki poko abòne tou. Si w ap gade videyo sa pou la premye fwa sou chanèl sa, m ap di w abòne, kite yon like, kite yon kòmantè pou nou, se sa k ap ede nou, l ap ede nou, l ap ankouraje nou fè travay la, l ap ankouraje nou avanse tou. Paske travay la pa fasil, lè w kite yon like pou nou, ou kite yon kòmant pou nou, li ba nou fòs, li ba nou plis objektif pou nou travay. Fò m di nou ke chanèl sa n ap gade a, se yon chanèl ki, fò m di w, ki an bòn sante. Nou toujou ap panse, nou menm nan staff la, nou toujou ap panse, nou toujou ap travay, ou konprann, paske nou gen yon ekip solid.